Hey zanmi m, sa k ap fèt la, se Smart Lion ki nan kay lan. Jodi a se yon plezi m kapab la pou nou ankò avèk yon nouvo videyo. Videyo sa, m kwè ke 99.99% nan moun k ap itilize iPhone pa konnen trick sa, ok? M pral montre w kòman ou kapab download videyo sou YouTube, sou iPhone ou, pou kapab tande l e kapab jwe l tou menm lè ou pa genyen entènèt. Si w ta renmen konnen plis, ann al swiv ansanm avèk mwen. Ok tout moun, men kòman ou kapab download mizik sou YouTube pou ke w kapab tande sou telefòn ou, menm lè ke ou pa genyen entènèt. Premye sa ke n ap fè, n ap prale nan setting. Ok, dezyèm sa ke n ap fè, nou prale nan Safari. Apre, nou prale nan download. Ok, n ap klike sou on my iPhone. Apre, nou fè other, nou prale nan downloads again, epi nou fè done. Alright, epi n ap prale back nan YouTube. N ap prale back nan YouTube, nou pran nenpòt mizik lan. Ok, n ale nan ti flèch sa ki anlè an la, epi ou fè copy link. Ou fè copy link, epi ou soti la, ou ale nan Safari. Nan Safari, w ap prale sou website sa ki rele ytmp3.cc, epi w ap kole link lan la, w ap paste link lan la, epi ou fè convert, ki vle di konvèti. Ok, l ap konvèti mizik lan. N ap tann mizik lan fin konvèti pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk telechajman mizik la. Epi la ou prale nan download. Pam, download, epi ou fè download. Si w byen gade anlè an la, w ap wè yon ti flèch k ap download. Sa vle di mizik li menm l ap download. Boom! Mizik lan fin download. Kounye a nou prale nan files. Nou prale nan fichye ki sou telefòn nan. Bam! Epi w ap prale nan download. Boom! Men mizik lan la. Nou play li. E ou kapab tande l. Èske w te konnen sa? Ok, kounye a la, si w vle tande mizik sa sou telefòn ou menm dirèkteman, w ap prale nan ti flèch sa la, ki anlè an la. Epi w ap prale nan yon aplikasyon ke m genyen nan telefòn nan ki rele, ok, ki rele Open in Ever Music. Boom. Menm bagay la, guys. Menm bagay la. Boom. Ou wè sa ke m t ap di w lan, 99% nan moun k ap itilize iPhone pa konnen trick sa. Jodi an la, m ap pèmèt ou kapab dekouvri anpil bagay. Ou menm, pa kenbe videyo sa pou ou menm sèl. Pataje l avèk yon zanmi, pataje l avèk yon fanmi, e ke si ou poko abòne tou, abòne a chanèl la pou plis videyo konsa. Ok? Epi pa bliye klike sou ti klòch lan pou jwenn tout notifikasyon nou yo. Mèsi, se te Smart Lion.